Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye? Èske n anfòm? E nou konnen se toujou yon plezi pou mwen avèk nou, e sitou nan videyo sa yo. Se toujou yon plezi pou mwen avèk nou. E nou di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl la e ki pèmèt jodi an nou ka rive nan nivo ke nou ye la. E jodi an nou pote yon ti videyo pou ou nan gam do majè a. Nou te deja ba ou nan gam do a yon premye ti pozisyon ki se nou te di do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do. Men ni. Do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, si, la, sol, fa, do, re, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, si, la, sol, fa, do, re, do. Ok, ebyen jodi a nou pote yon dezyèm pozisyon pou ou nan menm gam do majè sa pou nou travay ansanm menm jan nou te travay gam yo, m ap pran yon dezyèm pozisyon, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm. Epi n ap fè sa tou nan tout gam yo e yon fason aske pou ka byen travay e pou byen konprann gita, pou ka byen mache nan kòd gita fason ke ou vle a. Ok, nou te ba ou vrèman do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok, jodi a nou pote yon dezyèm pou ou. Nou pote yon dezyèm pou ou, ou ka fè solis ladan, anpil bagay. Ok, e nou pral wè sa ansanm. Ok, nou pral kòmanse l nan twazyèm kaz sa. E swiv byen sa k ap fèt lan, swiv byen ki dwèt, kote dwèt yo ap tonbe, swiv byen kote dwèt yo ap tonbe epi pou kapab travay pozisyon sa, dezyèm pozisyon sa ke m pote pou ou jodi an trè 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 byen. Ok, nou prale. Ok, se li menm nou te wè m t ap fè nan kòmansman videyo a byen rapid lan. Nou kòmanse l nan sòl. Nou kòmanse l nan sòl ki se nan twazyèm kaz sa la. Nou kòmanse l nan sòl ki se twazyèm kaz sa la. Ok, nou pral ale. Sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, la, sòl, fa, mi, re, do, si, la, sòl, fa, mi, re, do, si, la, sòl. Ok, kounye a m pral ban nou yon detay ki pi nòmal ankò. Men ni. Kounye a m di sòl. Sòl. Avèk dwèt 2 a. Sòl. M te pote dwèt yo ban nou. Nou konn dwèt 2, dwèt 3, dwèt 4, dwèt 1. Nou konn tout dwèt sa yo. Ok? M fè sòl. Avèk dwèt 3 nan twazyèm kaz. La. Se pa dwèt 3, dwèt 2. Sòl. Dwèt 2 nan twazyèm kaz. La. Nan senkyèm kaz, epi dwèt 4. Si. Dwèt 1 nan dezyèm kaz. Do. Dwèt 2 nan twazyèm kaz. Re. Dwèt 4 nan senkyèm kaz. Mi. Dwèt 1 nan dezyèm kaz. Fa. Nou konnen mi pa dyeze, depi n fè mi, mi, nou fè fa. Dwèt 2 nan twazyèm kaz. Sòl. Epi dwèt 4 nan senkyèm kaz. La. Epi lè n fè la, se dwèt 1 toujou nan dezyèm kaz. Si. Lè n fè si, se dwèt si, se dwèt 3 nan katriyèm kaz. Do. Epi lè n fè do, se dwèt 4 nan senkyèm kaz. Lè n pral fè re, nou te la, lè n pral fè re, n ap fè yon ti desann, nou vini nan twazyèm kaz la pou nou fè re avèk dwèt 1 an. Re. Lè nou pou nou fè re, se men ni, twazyèm kaz, dwèt 1, re. Pou nou fè mi, nou konnen re dyeze, pou nou fè mi, nou fè l nan senkyèm kaz la. Re, mi. Mi pa dyeze, nou fè fa. Fa. Lè n ap di sòl la, nou di sòl la. Men ni, sòl la. Pou nou retounen, menm jan ankò. La, sòl, fa, mi, re. Epi nou tounen la, menm jan ak dwèt la ankò. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Sa vrèman itil. E lè n ap fè dezyèm pozisyon sa, se avèk dezyèm do sa tou. Dezyèm pozisyon sa, mache avèk, plis mache avèk dezyèm do sa. Ou ka fè l nan nenpòt kote w ap jwe nan do, men li plis mache avèk dezyèm pozisyon do sa. Epi lè m te montre nou fè do, re, mi, fa, sol, la, si, do, li plis mache avèk do sa li menm. Ok? M swete ke nou travay sa, m swete ke nou te konprann e sa. Li vrèman, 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 vrèman enpòtan. E, ebyen mèsi, mèsi pou ou menm ki t ap swiv nou, pou ou menm ki te chwazi e bay yon ti tan pou gade videyo sa. Mwen espere ke l ap itil ou anpil. E n ap wè a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi anpil, mèsi.